Ay. Monchè, lajounen kounya li pa travay. Fatige. Monchè, m gen traka pou gade. M gen traka wi, m ap san diri. Gade ti poul sa yo la, gade. Li te 20, kounya yon sèl grenn ki rete. Sa yo vòlè, sa yo bay pwazon. Tèlman Ayisyen yo pa tèlman vle wè bagay. Kounya m sot sou jaden la, m si fò m fatige, èske m ka al nan bay bèt manje la? M pa ka al nan bay bèt manje paske m fatige. Èske m ka al nan sa bay bèt manje? Jan m fatige la. Papa. Jan m fatige la. Papa. Sa w genyen? Bagay ti mesye, ti mesye yo pandan m ap pase anba. Yo ale yo ban m yon sèl zo poul. Monchè, w ap pale avè m ouvè langaj ou pou pale avè m. Kè ti mesye bon. Ti gason k ret anba a, ti gason wo a. Li menm, li frape men l nan tèt mwen papa tankou yon vòlè wi. Monchè, e bon. M pral montre, m pral montre w sa pa bon isi. M pral montre w sa pa bon. E travay yo menm anba. Sa pa bon isi. Abe, vin non, vin jwenn mwen non. Ou li pa Anba wi papa. Abe, ok, m pral fèmen pòt la. Bon, m sa lè. M ap sa fèmen pòt la, tande. Monchè, pòt sa ban m pwoblèm tou wi, Mak. Chak lè m ouvè l, m pa kapab. Monchè, e, m ap pase pa anndan pou sa fèmen. Ay, e konsa m ka fèmen. Papa, sa w fè la, papa? Monchè, m fèmen kadna, m bliye kle a nan jaden an. Kisa? M bliye kle a, Mak. M bliye kle a, Mak.